Tout moun konnen, nan Gran Ravin gen yon gwo chèf gang k ap opere ki rele Ti Lapli. Bandi sa a pa manje anyen frèt. Gwoup gang sa a te toujou ap fè popilasyon an kriye. Yo maltrete moun, yo tiye moun, yo piye moun, yo vyole moun, yo vòlè anpil kamyon ki te konn ap desann nan Mat k ap desann nan lòt depatman yo ki ap pase Matisan. Yo vòlè anpil machandiz moun. Gen plizyè depatman ki te rive yon kote, machandiz pa t janm antre ladan yo, tankòm Sid, Sidès ak Grandans. Pa gen lontan la a, menm gwoup gang sa a te kidnape pitit antreprenè Titi Loto a e chèf gang nan, Ti Lapli, te rele sou radyo pou fè konnen se li ki kidnape l. Ebyen, bandi Ti Lapli fè tout moun sezi jodi a. Li rele tout jounalis, li fè konnen li gen yon pwen de près li pral bay nan Gran Ravin. Lè jounalis yo rive, ebyen, sezisman pran tout jounalis yo. Pa bliye ou sou chanèl paw la Koze Gaye. Si w poko abòne, fè sa kounya, aktive klòch notifikasyon an, kite yon kòmantè ak yon ti pous ble pou ede nou kenbe chanèl la an vi. Epi, w ap rete konekte ak tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Men koze a mezanmi. Bandi Ti Lapli ap konstwi yon gwo lopital anndan Gran Ravin k ap gen tout bagay ladan l. Se pa ti lopital jwèt non. Gwo bagay k ap gen ladan l sal operasyon, famasi, ijans, menm kote pou entène moun lopital la ap genyen. Anpil kesyon ap poze nan moman. Pou kiyès tè sa ye? Paske se sou yon gwo espas lopital sa ap konstwi anndan Gran Ravin. Dezyèmman, kiyès k ap finanse pwojè sa? Pou achte materyo, peye bòs, mete ekipman anndan lopital la kòm kabann, medikaman, elatriye. Epitou, kiyès ki pral fè pewòl pou anplwaye yo apre sa? Kesyon yo anpil nan moman. E gen moun menm ki menm ap mande, èske yon moun ka soti nan yon lòt zòn al chache travay nan lopital sa, kijan moun nan zòn nan yo ap konprann sa e kijan bandi an li menm l ap jere sa avèk moun ki vin travay anndan yo? Anpil moun ap poze anpil kesyon. An menm tan tou, n ap pwofite pou n voye yon gwo kout chapo pou baz sa, pou inisyativ sa ke yo pran. Se pa yon bagay nou abitye wè pou bandi ap fè travay sa yo lakay nou. E nou panse ke tout lòt kote ki genyen kò gang k ap opere, ki konn ap tiye moun, fè tout vye bagay yo, yo te ka pran egzanp sou sa. Lè n pran egzanp Vilaj de Dye, Izo te ka pran egzanp sou sa, li te ka konstwi yon bagay, yon lekòl, nou pa konnen, nenpòt bagay ki te ka ede sosyete a. Yo fè nou mal anpil, men omwen nou ka di gon kote pozitif, gon bagay yo te fè ki te byen. Paske nan tout zòn geto sa yo, gen kèk sitwayen pèzib ki pa konn mele nan afè moun, ki pa kriminèl, men ki pa gen gwo mayen pou viv e ki bezwen swen, e ki pa ka kite zòn sa yo, paske se la yo gen ti tè pou yo fè ti kay yo, yo pa ka kite l. Nouvèl nan peyi Dayiti, se bagay tèt chaje. Depi avanyè, lapolis di li pran kontwòl Vilaj de Dye ki genyen ladan l baz gang 5 segonn lan, yo di bandi sa yo pran lanmè. Lapolis fè konnen depi 6 zè di maten, li anvayi Vilaj de Dye. Plizyè bandi pran lanmè. Men, gen kèk jounalis ki te rantre anndan vilaj la. Yo jwenn Izo, paralèlman ansanm avèk sa lapolis di a, avèk kèk nèg ki chita byen fre, y ap bwè byè. Sa k pi dwòl la, nan aprèmidi, DG pnh la, Léon Charles, li fè konnen ke li toujou gen kontwòl Vilaj de Dye e lapolis p ap deplase, lapolis ap rete la. Kisa pou n konprann nan moman? Èske Vilaj de Dye a se vas li vas e lapolis nan yon pati, bandi yo nan yon pati? Oubyen èske Léon Charles se manti l ap bay? Paske Nou vrèman pa konprann. Pandan yo di ke yo mete Village de Dieu an otaj, bandi menm ap fè live, ap voye videyo deyò, ap di ke yo sezi dwòn, tout bagay sa yo, pandansetan lapolis menm di li gen kontwòl bagay la. Sa s on bagay nou vrèman pa ka konprann. Tout nan aprèmidi, DG PNH la fè konnen ke yo anndan Vilaj de Dye toujou e yo p ap deplase vilaj, se la y ap rete. Anpil, anpil, anpil kesyon yo y ap poze tout kote, paske se de bagay diferan, de pawòl yo diferan. Pandan li di li gen kontwòl la, bandi yo menm nan ap pran plezi yo. Pandansetan, lè l te di l gen kontwòl vilaj la, lè jounalis yo rantre anndan, yo jwenn Izo ak ti mayo jòn li, ti bout pantalon nwa l byen fre. L ap bwè kòb li, l ap pran plezi l. E poutan, yo menm yo di ke bandi soti, bandi pran lanmè lè lapolis anvayi yo. Sa fè 1. Yon lòt bagay ankò nou vle fè yon ti deba sou li. Depi yè, gon videyo ki vin viral kote bandi Izo tire yon katouch sou pye youn nan nèg ki nan gang li yo. Li tire l poukisa? Paske lè lapolis te rive Vilaj de Dye, bandi sa te kraze rak. Lè lapolis te rive Vilaj de Dye, Izo di li te kanpe avèk tout nèg li yo, men misye li menm, li te kite baz la. Izo di l ap ba l katouch la paske li trèt, paske li pa gen onè, paske li pa rete pou l pwoteje baz li. Izo fè konnen, lè ou nan baz, ou dwe prè pou afwonte lanmò, ou pa dwe bese zam, ou dwe kanpe pou afwonte tout sa k ap vini. Se nan optik sa, n ap gade Izo li menm, li pran yon zam, li mete bandi a kanpe devan l, epi li fè 2 katouch sou do pye bandi a. Bandi a li menm, li ale avèk katouch li nan pye l, l ap bwete, men li ale kanmenm, paske li pa t lwayal anvè Izo. Men nan ki nivo sosyete nou an rive nan moman. Bandi yo ap kontinye fè lapli e le bo tan. Lapolis li menm, sanble se blofe y ap blofe nou, paske sa yo di nou y ap fè a, se pa sa nou wè vre. Yo fè nou kwè ke yo menm, yo kenbe Vilaj de Dye an otaj. Pandansetan, lè nou ap gade byen, nou wè lapolis genlè se deyò a li kanpe, epi bandi yo li menm, yo ap opere jan yo te konn fè l la anndan vilaj san pèsòn pa di yo anyen. Pwoblèm yo anpil nan peyi a. Pwoblèm yo bay tèt chaje. E bagay gang sa, nou pa kwè n ap ka delivre anba l yon jou. Imajine w, yon gwoup gang kidnape yon moun, epi pou l monte sou radyo pou l di se li menm ki kidnape tèl moun, tèl moun, li kidnape l paske l pa gen lajan nan men l e ke prezidan repiblik la dwe l 4 mwa l pa fè pewòl pou li, fòk li viv, fòk baz ki avè l yo viv. Ki kote bagay sa ap rive? Ki sans sa genyen? Epi pèsòn pa janm di anyen. Nou swadizan gen 2 kò nan peyi a, nou gen lame, nou gen lapolis. Nèg ki fè deklarasyon an, tout moun konnen se Gran Ravin li abite, pèsòn pa rive sou li. Epi, popilasyon an menm kanpe ap tann pou Leta di yon mo pou nou. Bagay la li tris, li konplike, e jan bagay la ye la, tout Ayisyen ka fini pa remake ke se chak moun ki pou veye pou tèt yo, pèsòn p ap janm di yon mo pou Ayiti. Bagay koze gang sa, de jou an jou, l ap pran plis kote nan peyi a. Chak jou ki pase, ou tande tèl zòn anvayi avèk gang y ap opere. Epi, yo toujou ap fè popilasyon an kriye. Sa ki pi tris nan istwa, se lè w ap gade moun ki rele tèt yo bandi a, s on seri de timoun ki tou piti. Timoun 16, 17, 20 an, 22 zan. Li difisil pou jwenn yon bandi gen 30 an. Sa vle di, se nan ventèn w ap jwenn pifò bandi ye. Yon seri de moun ki fèk ap vini, de timoun ki ta sipoze sou ban lekòl, de timoun ki ta sipoze nan fakilte. Se yo menm ki genyen zam nan men yo k ap opere. Men nan ki nivo nou rive nan peyi a. Men nan ki nivo peyi Dayiti ap benyen. Bagay la tris anpil mezanmi. Se kiyès k ap vin di yon mo pou peyi Dayiti?